Onè respè lasosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. On bèl videyo l pral ye, nan on bèl jounen, ki gen pou l wè avèk on bèl sijè. Alò, videyo sa se konsènan Zafèm. Pou tout moun ki pa konn kisa Zafèm ye, m si sèten nou konn kisa Zafèm ye. Zafèm se on djaz, se on djaz nan kominote an ki la lontan men ki pa two aktif, men se on djaz spesyal. Mwen, m rele Zafèm on djaz spesyal, pou moun spesyal, pou on odyans trè rezève, trè spesyal. Alò, finalman, aktyalite nan kominote an, se ke Zafèm soti on albòm. Dabitid, mwen pa trè konsantre sou sa k ap pase nan kominote an pa rapò o rezo sosyo yo, vi ke m wè enèji, twòp enèji negatif, twòp vibrasyon, I don't, m pa renmen vibe yo ditou. Alò, difèt ke m se on moun k ap eseye pwoteje enèji m, fè atansyon, so m pa antre nan tout pale anpil. Men sa te konsène m paske mwen rezone anpil avèk Zafèm. Kisa ki fè m rezone avèk Zafèm? M twouve ke Zafèm, m toujou kwè ke tout sa k pase, pase nan tan pafè, nan tan ideyal. E Zafèm soti, m twouve ke Zafèm soti nan moman sa, se yon tan pafè ke li soti. Paske Zafèm, m pa konn kisa m te ka di de Zafèm. M ap swiv de moun sa yo lontan, trè prè, e se de moun, pou dekri yo, li mande w pou ale trè pwofon. Yo pa menm jan a tout moun, e youn nan rezon ki fè yo pa menm jan a tout moun, se paske moun sa yo kwè nan idantite yo, yo kwè nan moun ke yo ye a, yo kwè sitou nan koutim yo, nan kilti yo, nan tradisyon yo, nan idantite yo. Se kòm bagay sa yo tèlman presye pou yo. E se youn nan bagay moun pa konprann. Anpil fwa moun ap di konsa ke ou espirityèl, ou mistik. Se pa vre. A la minit ou konprann ki moun ou ye, ou respekte idantite w, kwè m si w vle, li se yon plis pou ou. Paske li fè w konekte a èt divin ke w ye an, se rete w rete w ap wè w ale sou bon chemen an. Alò, se pou youn nan rezon ki fè ke m renmen de moun sa yo, e m twouve de moun sa yo, se kòmsi de moun ki te ne pou sa. Se de jeni, de lejann ki te chwazi. Pou mwen menm, moun sa yo se definisyon, yo definisyon sa yo ye an. E youn nan rezon ki fè ke mwen renmen Zafèm, se paske Zafèm, Zafèm nan tout sans, pa rapò a kèlkeswa pwodui yo soti an, ou aprann, ou aprann de Zafèm. M chonje dènye videyo, non, an premye videyo te lage, se te Savalou. Pa rapò avè videyo sa, yo tèlman keep it real, yo tèlman otantik, yo tèlman orijinal, yo pa kòmsi ap vann ou an ilizyon, yo vann ou verite. Se sa k bon. Lè w se yon moun kòmsi ou real, ou pa bezwen nan fè twòp demach paske verite w se sa, se sa ki tout ou. Epi, yo jis fè yon sèl grenn videyo. E pa rapò a videyo sa yo te fè an, te ban m yon posibilite pou m te chita avè pitit mwen, aprann yo, ba yo tout istwa, paske yo te tèlman ap poze kesyon. E se te yon bèl opòtinite, paske dabitid lè lòt djaz yo ap fè mizik, yo toujou ap vann yon ilizyon ki pa menm, ki lwen dèt reyèl. Paske se sa sistèm nan fè, nou oblije ap vann manti an, paske si se pa manti an, nou pa santi nou alèz. Se poutèt sa anpil moun twouve ke Zafèm pa menm jan avèk lòt djaz yo. E se sa la diferans. N ap viv nan yon sosyete kote nou oblije, nou panse nou oblije fè tout sa moun ap fè. Nou oblije sanble avèk moun, nou oblije kopye moun. Non, se pa vre. Ou sipoze inik, otantik, diferan, ou sipoze ou menm. E se sa ke nou vin pa gen kapasite pou nou fè, nou vin pa gen kouraj pou nou fè l. Se poutèt sa la reyalite, tout sa ki vrè fè nou enkonfòtab. Se sa sistèm nan fè nou. N ap wè plis nou santi nou fake, se plis nou alèz. Se poutèt sa, sosyete sa nou genyen an, se yon sosyete ki vin, kòman m te ka di sa, se yon sosyete ki lach, ki lach e awogan an menm tan. Yo lach, difèt ke yo lach, yo tèlman fake, yo vin gon awogans paske y ap chache kreye yon fason pou nòmalize sa k pa bon an, wi, pou nòmalize l, epi pou ba w eskiz. Alò, Zafèm set example a. Paske m sonje plizyè fwa, m ap pase mizik nan travay mwen, lè m ap jwe lòt, certain lòt bagay, yo toujou be like, oh, it sound like, you know, prèske menm jan avèk tèl bagay. Epi lè m ap jwe kòmsi Zafèm oubyen yon bagay ki gen pou l wè avèk konpozitè sa yo, yo toujou kòmsi lòt nasyon toujou ap kesyone m. You know, kiyès sa yo, kisa, you know, yo bay yon avangou. Sa vle di ke anpil fwa, nou nan biznis lan, tout moun ap fè selon sa mache a mande, sa mache a mande. Kisa mache a mande ojis? Èske se tout moun vrèman ki dèyè sa n ap ofri an? Paske anpil fwa, se kòmsi nou toufe, nou toufe idantite nou, nou toufe kilti nou, nou toufe tout sa gen pou l wè avèk nou, epi nou anbrase tout lòt bagay n ap voye monte. Sèjousi, lè w ap gade bagay ayisyen, yo tèlman kòmsi Americanize, ou mande tèt ou like, ok, se kòmsi nou vin pi ameriken pase ameriken. Pandansetan, lòt nasyon ap chache. apresye, yo apresye sa ki fè nou, sa ki orijinal nou. Yo apresye koutim e kilti nou. Men nou menm, paske nou gon sistèm edikasyon ki yo ban nou, ki aprann nou pou nou rejte, pou nou minimize tout sa ki gen pou wè avèk idantite nou, tout sa ki gen pou wè avèk orijinalite nou, se sa nou fè. Se paske nou toujou panse kòmsi tout lòt bagay etranje pi bon, se pou sa nou kopye tout bagay. No! Si w wè nan zafè m, nan CD Zafèm nan, everything. Non sèlman mwen menm pou tèt mwen m ap aprann nouvo mo, se kòmsi yo kenbe yon liy. Pandansetan prèske tout lòt bagay, se toujou gon slogan, on American slogan. Like nou toujou into something n ap kopye. N ap kopye, but meanwhile, nou pa janm pwomote oubyen voye kilti nou. Se paske nou tèlman ap eseye be somebody else, on lòt bagay ke nou pa ye. Se sa k rive. Antouka, mwen byen kontan ke Zafèm soti, paske Zafèm gen yon odyans ki la, ki la espesifikman k ap tann li. Paske ou ka wè diferans lè yo di konsa, moun ki nan 3D dimension, ki nan dimansyon 3D avèk dimansyon 5D, se de bagay diferan. Se si ke ou pral wè moun ki nan dimansyon 3D, paske yo tèlman kòmsi vibre sou enèji ba yo, y ap toujou gon bagay negatif, yo di yo p ap ka konprann Zafèm, men pandansetan moun ki vibre sou yon dimansyon, senkyèm dimansyon, men ki nan yon lòt nivo, y ap wè kòmsi yo gon lyen avèk Zafèm. Antouka, mwen fyè de Zafèm, e m si sèten Zafèm pa vini kòmsi pou yo eseye ankenn bagay ke yo menm. M swete siksè divin swiv yo, e ke yo set example an. Yo rete kòm yon egzanplè pou tout moun, tout lòt jèn. Paske gen anpil lòt ti jèn ki vle vini, ki vle pwomote idantite yo. Se pa tout moun ki dèyè kopye. Men antouka, felisitasyon, bravo, siksè garanti, garanti a jamè. Mèsi, Dener Ceïde Original.